peyi a nèt. Tout moun aletranje. Bon, m fè vòys sa pou m prezante eskiz mwen devan pèp twazyèm nan. Wi, pou m prezante eskiz mwen devan pèp twazyèm nan. Paske sa Kris la fè nou an, e pa bon. Paske gen moun ki pa konn reyalite a. Moun 2B, moun 2A, moun 4, Ti Sous 23, mande n anpil eskiz. Pou si nou gen yon kay nou k boule, paske n konnen e gè l ye. Kris la, misye gen yon anbisyon. Anbisyon misye kòmsi rèv misye pou l dirije tout twazyèm nan. Pou l dirije tout twazyèm nan. Imajine w byen, pou Ti Lapli moute lakay li e nan 1 an pou l pase. Kris vini l plase nèg li nan 1 an. Kounye a, chak lè pou moun ka vin moute, e devan manch long Tibwa pou yo pase. Wè, e devan djòl manch long nèg Tibwa pou yo pase. Kounye a la, apèl konferans fèt Jenèf. Depi kòmansman lapè a, Ti Lapli ap mande misye 1 an. Ti Lapli di nèg Kris yo pa bon nan 1 an. Li pa janm okipe Ti Lapli. Kounye a dènyeman la yo, misye atè atè ap fè moun anba souflèt. Yo fin kase tèt moun nan, yo di al jwenn Ti Lapli. Apèl konferans fèt, tout nèg Jenèf, sou liy nan, Babe sou liy nan, Iska, Ezekyèl, Mikanò, Sonsonn, tout nèg sou liy nan nèt. Nèg yo ap mande pou Kris la, kòmsi pou Kris la poze pou l bay 1 an pou gè a pa leve. Jenèf rele Kris la. Èske mesye, èske nan tèt nou moun k ap tande vòys yo, ou panse kòmsi Kris la ta pral tande Jenèf? Li pa tande Jenèf. Sa vle di, kòb patnè CAS la ap ba li a, avèk depite a, depite Prentan, avèk Toto, a minis enteryè a, Gonzag konsa, Gonzag m pa konn non l. Depi sou fòm non misye ou gentan wè l pa bon moun. Depi sou fòm non misye, ay nou moun pa konn gen vye non sa yo. Wè, sèl sa m ap di yo, fò y ateri tou. Wè depi yo pa ateri tou, depi yo pa vin ede Kris la goumen, mwen m ap, mwen m ap, mwen m ap, m ap, m ap, m ap ba yo, m ap, m ap vin kote yo. M ap vin, m ap vin kote yo. Kris la la ap touye moun pou Toto anlè laboul. L ap touye moun pou Toto anlè laboul. Toto ap ba l kòb pou l touye moun pou Toto ka pran tè. Toto pran prèske tout tè anlè yo nèt. E fè Kris la vide moun atè pou li. Wè, w ap wè m gen nèg anlè a, pandan kòmsi y ale pou y al vòlè tè. De twa nan nèg mwen yo. Wè, pandan, wè, y ale pou y al vòlè tè anlè a, laboul. Kounye a la, nèg yo, o. Nèg yo se goud yo ye, gravin yo ye, ou pral vòlè tè moun lakay yo. Nèg yo met pye yo sou sòl. Pou Toto pa fè Kris la vide moun lakay nèg yo atè pou l pran tè a. Ebyen, e sa k mennen gè laboul la tou. Wè, w ap wè nan gè laboul la, w ap wè e nèg yo. Nèg nou yo pran yon machin polis, yo pran yon lans gaz. Yon lans gaz m pa konnen. Wè, ansanm avèk pil gaz. Ou wè sa pa pale? E pa, genlè pa t vrè machin polis. Men machin nan anlè a la. M ap lage videyo a. Wè, men machin nan laboul la. Ok, sa vle di, e pou tout sa, Kris la leve gè sa. Li pa tande Jenèf la. Li kite kòb la mennen l devan. Wè, li kite kòb la mennen l devan. Ou menm patnè CAS la, gad valè ti granmoun k ap soufri. Gad valè kokobe k gen nan twazyèm nan. Ou pa vin ede yo. Epi kounya la, pandan yo bay, wè, CAS, e pou Jenèf yo te bay li. Pandan yo bay CAS pou Jenèf. Ou wè m pa nan Jenèf? Yo bay CAS pou Jenèf. Ou wè misye kòmsi e nan bò Kris la li ye. W ap wè kounya CAS se pou Kris la ye. Wi, CAS se pou Kris la li ye. M ta swete, paske e pa m ta swete, w ap jwenn avè m kanmenm. Ou mèt met plis sekirite avè w. Ayè de twa ti grapyay m wè gen avè w patnè CAS la, a yo pa ka kenbe. Met plis sekirite avè w. Paske w konnen mwen m renmen kout bal, met plis sekirite. Paske m pa ka nèk parèt m pral touye yon moun pou m pa jwenn afwontman. M ap fè w repons, m ap fè w bay, m ap fè w bay ti granmoun yo respè, m ap fè w bay kokobe respè. E pa Kris la pa anyen. Ou tande? Kris la e rich li vin rich li menm. W ap wè tout kòb sa yo Kris la ap fè a, pa gen sòlda l ki konnen. W ap wè moun ki konnen gran sòlda e bann Ti Myèl, frè l la, ansanm avèk yon seri de nèg ki konn kòb la. Ti sòlda pa konn anyen. Sèl sa yo wè Kris la ap goumen. Yo panse kòmsi pou granmesi. Olye yo bay nèg ou yo kòb pou yo achte wonm, pou yo vin goumen, pou yo achte Florida pou yo vin goumen, pou yo vin mouri, sa k fè w pa t fè yon lòt bagay ak kòb sa pito? An kounya yo voye w devan kounya vin fè pèp twazyèm nan mal alèz, Chris. Bon, pandan w ap di w pa vòlè, ou chonje lè Ti Kikin te konn ap kraze lari fè kòb, ou chonje lan klèb ou anlè a li te konn al separe kòb? E lan klèb anlè a, e lan klèb ou anlè a, li te konn al konte kòb la? W ap jwenn kòb ba w? Ou chonje lè Tèt Kale tou? E avè w l te konn di l? Kounye a la, kòm Ti Lapli, lè Ti Lapli fè zak li, li pa ba w ladan, li pa pot kòb la ba w, menm jan a Ti Kikin. Ti Lapli pa bon! Ti Lapli pa bon, w ap toujou di Ti Lapli kidnapè. Men sèl sa mwen a Ti Lapli m toujou met kran. E pa sèl mwen a Ti Lapli. Kòm e pa lòt chèf yo k ap, e pa lòt chèf yo kòmsi k ap pale. Wè m pa bezwen site non lòt chèf yo. Nou konn non chèf yo deja. Nou konn non jeneral yo deja. Wi. W ap wè nou menm nou kanpe, oke tèl zak fèt, w ap wè nou kanpe n di wi e nou k fè tèl zak. Ou menm sa k fè w rizye konsa? Direktè paryaj pa m nan. Wi m kwè sa e misye ou voye Jid touye l. Kounya la menm moun paryaj pa m sa yo, m pa konnen si yo konnen yo pa konnen, yo ban yon pakèt biwo. Ebyen moun paryaj pa m yo, si n renmen kòb nou an, si n renmen kòb nou an, fè m pa wè biwo sa yo nan zòn nan menm. Fè m pa wè biwo sa yo nan zòn nan menm. Moun Fontamara, anpil eskiz wi. M tou anonse n sa, m ap vin nan bò a wi. Wè, m ap fè misye kite trèt. Misye yon mawozo l ye. Li nan ti bwa, pandan l nan tèt mòn nan, e koulèv li te konn wè, ti zwazo anni pye, zandolit. Ti Lapli kite mawozo a desann nan vil la, kounye a l vin wè machin, li tou panse l eklere, li tou bon, li tou ret nan Matisan ap bay moun pwoblèm. Li tou panse kounye a la, li vin wè kòmsi fò l pran 1, kounye a, fò l pran 1, fò l pran tout twazyèm nan. Li vin wè bèl machin, wè sa m di w la, mawozo a e koulèv li te konn ap wè anlè a. Gad sa, ou wè vòys m fè a? Ou pa wè apèl konferans ki pibliye? E mwen k pibliye l menm fè espre m pibliye l. Ou konn sa k fè m pibliye l? Pou moun yo ka tande. Ezekyèl, Babekyou, Iska, Mikanò, k ap di Krisla poze. Ou wè sa k fè m fè l wi? Paske m gentan konnen Krisla e chèf li ye. Wi e chèf Krisla ye. Oh oh, nèg Kris yo ap goumen nan blennde avè nou. Yo vide yon nèg maten nan gè a e cha e. M gon sèl moun ki mouri. Yo tiye yon sòlda m mwen. Wè, cha k vide l atè. Cha k vide l atè, wè, nèg ti bwa yo anndan cha. M bezwen konnen ki pati lan leta ki bay ki gen ki bay Krisla aksè a cha sa yo nan Matisan. Ou wè m pa pot boure sou cha. Depi nou la nap bay bandi cha, nap bay nèg sa yo cha. Depi m pran l, map fè zak avè l wi. Depi m pran cha a, ou wè gen zam m poko janm itilize. Wè, wap wè M 60 m gen la a m poko janm itilize. Sa fè m poko janm itilize l, paske mi yo pa bon lòt bò a, m gen dwa ap tire, bal antre nan mi, al pran malerèz anndan kay. Wè, bal al pran malerèz anndan kay. Ou wè depi n kite m pran yo, ou wè cha sa yo, depi e konsa n ap fè l. Nou pa voye lòt kò polis, lòt kò polis nan twazyèm nan. Paske mwen menm, m pa nan kont a polis, men sèl sa m konnen e bandi m ye. Lapolis toujou gen kont avè m. Wè, men m ta swete n voye lòt kò polis si n ap voye nan twazyèm nan. Ti vòlè sa yo mwen n voye nan twazyèm nan ap bay Krisla moute cha, lè m fizye yo piga m tande teyat. Wi, lè m fizye yo, piga m tande teyat. E depi n kite m pran cha nan stil sa, kote bandi ap moute sou li, ou wè bank yo, m pa konnen, bank nou gen Ayiti yo, retire yo al voye yo nan lòt peyi. M ap kase tout bank nèt. Epi m ap kraze prizon avè l. Fò n bay respè. Lè m di fò n bay respè a, 2 bandi ap goumen lapolis, oke. Si w ap kite bandi yo len touye lòt, kite yo pou len touye lòt. Oubyen tou si w ap antre, ou konnen, w ap voye bal dèyè nèg Tibwa, w ap voye bal dèyè nèg Vilaj, oke. On nèg vini, w apiye l anba w Krisla, nèg Kris yo ap pran abri dèyè cha. Hum. Kris, gad sa w fè pèp twazyèm nan. Poukisa w leve gè sa Kris? Gad valè moun ki mouri sou konsyans ou. Gad valè moun ki mouri sou konsyans ou. Wa ale chen. Ok. Nou mèt poze nou. M ap moutre w yon bagay. M ap moutre w bagay tande. M ap moutre w bagay. Vale chenn nan, poze w. M ap moutre w bagay. Wè, m ap fè w kite trèt. Ou twò trèt. Nan bandi e misye k pi trèt. Nan nèg k ap kenbe zam ilegal. Misye k pi trèt. Wè, misye k pi trèt. Wè, pandan misye ap pale, pandan misye ap pale ansanm a nèg yo, l ap di nèg yo oke wi, li pral fè nèg li yo poze, epi bal ap voye. M pral ban nou egzanp, yon bagay ki pase. Pandan apèl konferans ap fèt, Ze, Ezekyèl ap pale ansanm avèk Kris la. Li fin pale ak Kris la. Kounye a l ap pale a ti lapli. Lè misye ap pale a ti lapli a, kòmsi l deplase, li fè, li jwenn avè yo menm wi. Pandan Ezekyèl ap pale a ti lapli konsa, l ap, kounye a, li wè kot ti lapli a, l ap pale a Kris la nan telefòn. Li di Kris la, fò gè a poze bagay sa yo. Kris di gè a poze, pa gen nèg li k ap tire. On bal tou frape bò tèt Ezekyèl, faw! Nou tande? Pandan tout nèg Jenèf, Babekyou rele l. Ou wè avan gè sa kòmanse, gen nenpòt 150 apèl konferans ki fèt. Tout nèg Jenèf di misye non. Li menm li di wi e kòb la l wè. Toto, byen jwe Toto. Byen jwe wi. Byen jwe. Nou konn sa k 5 segond lan. Nou pa, nou genlè pa konprann mo 5 segond lan. Lan 5 segond tout bagay fèt. Pandan Kris la pa t vle bay 1 an, ebyen Ti Lapli pran 1 an nan men l, li pa t vle bay li nan dyalòg, Ti Lapli pran 7 nan men l, Ti Lapli pran 2 4 nan men l. Ki bò ankò? Ah, m pa konn non zòt nan lè sa yo. Epi, li genlè panse e Ti Lapli m ta pral bay ranfò. Non monchè, mwen m a Ti Lapli twò pwisan pou n.